Lòm menm, son gon efè li fè. Si son an pa rive, ou mèt ou pap anvi wè l. Vizyèl pap fè anyen sou ou. Se menm jan w ap pale a yon fi sou rezo sosyo, pa egzanp. Fò w gen odyo. Si w pa gen odyo, ou pa gen pawòl. Fò w gen odyo pou kenbe l, pou l rete nan konvèsasyon. Fò vokabilè yo bon, fò w twouve lè mo jis. Li mèt wè w abiye, w ap montre w gen bèl machin. Sa poko janm enterese l. E pa pwofil ou, se sa w ap di l nan DM ni an. Èske w la? Fò w rive sou li. Ala de ka papa. Gade yon kòz. Kòman eksperyans live lan te ye pou ou e lè w t ap gade efori k te genyen e pou Zafèm e pou Reginald an swa aprè yon bon nonb de tan k pa t monte sèn, kòman w te santi koneksyon sa a ant ou menm avèk piblik la? Bon, koneksyon an li vin aprè lè m ap gade kòmantè yo paske pandan w ap jwe live la ou pa gen oken rapò avèk pèsonn. M pa gen konpitè anfas mwen pou m ta wè reyaksyon moun yo. M sèlman konnen m anvi wè yo de fas. M anvi pote lanmou an nan kabare, m anvi pote prestasyon, m anvi pote, m anvi pote yon pakèt tan m pa wè yo, m anvi pote yon pakèt tan m pa chante live pou yo. M anvi sa yo. Donk, se nan kòmantè yo m wè de jan moun yo ap tann ni vre, y ap tann Reginald, oubyen respekte nivo pasyans mwen, respekte sa m ta di. Se pa yon Reginald ki gentan fè 40 mil djaz. Ou konprann sa m di w? Se yon Reginald ki petèt fè anndan l. Ou konprann? Lè m fè ti brek mwen, m fè yon brek ki vle di. Ou konprann? M fè brek la epi se a zafè m parèt la, frè m. Sa vle di pèsonn pa pral di m anyen de mechan sou poz mwen paske lavi m gon tempo, lavi nou chak gon bit l ap mache. Klè. Èske w konprann? Donk, m aprann konnen yo fil li. E m ap travay bokou plis, kwè m si w vle, rete bokou plis saj. Ou still rete enpasyan pou wè w live on stage k ap pote l ba yo. Live, m ap pote l ba fanatik mwen, tizè m yo, paske m gen, m chaje tizè mwen menm. Djaz sa chaje tizè, maestro a chaje tizè. Paske anvan zafè m nan, paske anvan zafè m nan, li plede fè lòbèy deja. Yes. Sou tout etandi a, yon pakèt bèl mouvman serye. Maestro, Kisa moun ka atann de Zafèm mizikalman, èske nou pral sèlman kenbe menm tempo a konsa, konpa dirèk, tyèp ti tyèp ti tyèk la, oubyen nou pral egzakteman entèprete menm fòma ke nou te bay nan live la, nan grand première la, nou ka jwenn yon Zafèm, yon album Zafèm avèk diferan tandans sou li? Bon wi, m panse ke nou pa kache sa depi o kòmansman, dès le début, nou te pale de kilti. Nou kwè nan kilti e nou panse ke Nou kwè kòm on di twal de fon nou se konpa dirèk paske mwen menm anpil moun konnen ke m se yon nèg ki konpoze anpil bagay nan konpa dirèk. Reginald se youn nan pi bèl vwa ke konpa konnen genyen. Sa vle di ke pa gen dout nan sa, nou respekte konpa dirèk. Men konpa dirèk n ap jwe a tou, l ap vin yon lòt jan. Paske nou se de atis ki pran de libète mizikal. Wi, n ap rive sou jèn la, men fò n rive sou yon seri de jan jan nou sipoze rive a tou. Paske fò nou vin avèk nouvote. Ki ap chita sou tèt il. An menm tan tou, e nou kwè nan kilti la an jeneral. Sa vle di ke fò moun yo espere ke yo wè nou idantifye, makonnen ak kilti a. E pou prezante lè n ap jwe yon pla konplè de sa yo rele la culture haïtienne. Lide sòti mizik sa a pandan peryòd sa a sòti ki kote? Ala de ka. Nou tou lè de wi. Nou toujou an konsè, nou toujou ap pale. Reji di m yon pawòl, m tande l, m di l yon pawòl, li tande, epi nou gade. Se defwa m fè de bon kou, defwa l fè de bon kou. Sa se nan kwizin nan, men kounye a desizyon an pou n di bon fòk nou mete yon mizik deyò a. Wi, bon se nou tou lè de nou dakò. Nou dakò? Wi, fò nou dakò. Ok. Bon, avèk ekip k ap rale zòrèy nou de tanzantan tou, pou di nou bon. Bon, kounye a la sa w panse de tan nou lage la, ou panse se tan? Non, ditou pa, kèl ide? Ou pa panse nou pa deranje pèsonn paske nou pa vin deranje? M pa vle kwè sa. M pa vle kwè sa. Ou di sa wi. M pa vle kwè sa. M pa vin deranje pèsonn. Nou pa vle sa non, ou konprann? M pa vle kwè sa tou non. Mèsi, mèsi. M pa vle kwè sa tou non men. Yes, bon bagay, n ap raple tout moun ke n ap resevwa Zafèm ki avèk nou la aprè anpil tan de pasyans bò kote nou menm gran piblik la. E Zafèm ki finalman ateri nan peyi a la e mesye yo pati pou premye jounen yo la nan kad toune medyatik sa a. Anpil bèl entèvyou ap gen pou fèt. N ap di mèsi a ekip teknoloji entètetmèt lan. Nou pa ta fè yon ide, youn nan bagay m renmen wi. M a gentan tounen sou sa talè konsa. Brèf, ann ale nan Zafèm ankò. N ap retounen avèk ou nan nivo pwodiksyon. Ou gon plan pou albòm Zafèm, on plan lè m di on Zafèm avèk on albòm 10, 12 mizik, ki fòma nou pral itilize pou nou prezante djaz la nan pwochen pwodui n ap gen pou n mete deyò? On plan pou nou K ap gen plizyè mizik, sa vle di k ap gen anviwon, nou oblije prezante albòm nan yon jan pou nou ka jwe, pou nou pa twò lasan. Sa vle di ke fò gen omwen yon 12, 14 mizik sou plak la, pou moun yo gen ase de bagay pou yo konsome. Fò pa bliye ke nou p ap jwe konpa sèlman, n ap jwe konpa pou atire tout kouch. Majè pati. Men n ap gen de lòt vibe tou. Sa vle di ke fò nou kreye yon ti espas pou sa. Pou lòt yo, ya. Enteresan. Nou pa gen pwoblèm non avèk mache ayisyen an jan l prale kounye a pou m pa di mache mizikal la. N ap toujou pwodui pou li e egalman fè, bon m p ap di tranzisyon non, e etann nou tou sou lòt mache ke pwodui nou pral pote a, e Antiyè a ka jwenn pa l, li danse l menm jan kòmsi se te mizik lakay li li t ap jwe, ke sur le plan musical, ke sur le plan textuel. Reginald Cangé yon nèg m konnen k chante, ki fè des adaptations, des interprétations, ki chante nan plizyè lang. Nou ka jwenn sa yo tou nan albòm Zafèm? Bon, w ap mete de pwen ou konnen ki ka rive vre. Se yon ekip konsa, se yon ekip sipriz. Depi w wè nou, depi w wè nou, ou gon lide, gon pakèt bagay ki ka fèt. E m respekte le fè ke ou ka tradui nou konsa. Ou konprann? E fanatik ki kwè nan mwen, ki konn sa m konn fè, toujou gon lide de m ka toujou fè yon bagay nan fòm sa yo. Fanatik ki konn Dener Ceïde, ki konn modèl pwodiksyon li, toujou konfyan ke gon seri de bagay ou ka toujou jwenn ki pral fè nanm ou byen. Donk se e la wi. Kisa k pral fè diferans ant Zafèm avèk lòt djaz ki genyen sou teren yo la? O nivo de pèfòmans, lè moun kòmanse ka wè djaz la k ap jwe live? Youn nan premye bagay m pral di w, masè a pral fini, vwa nou. Son vwa nou diferan. Son pa m nan diferan, son maestro a diferan. E nan flo mizik yo ap fèt nan tan an la, m panse lanati pou bokou, li gon kote l vini avè l, li gon kote l pase pou l parèt flo konsa. Donk tout sa yo pral diferans. Jan nou di a gen de libète nou genyen. Sa ka rive w ap tann Zafèm ki pral 3, 4, 1, 2 konpa dirèk epi nou fè de lòt bagay ke w pa ta swete oubyen w pa t panse epi w di kyèt mesye. Nou renmen leve sa anndan nou, anndan fanatik nou yo. Se yon ekip konsa wi menn. Epi anplis, nou Menm jagon n ap chante nan djaz la wi. Epi anplis gen sa yo rele, sa pou nou kowobore sa n te di anvan an, se ke nou pran libète atistik nou. Se si ke fò n rive sou pèp la. Se si ke fò w fè de mizik ki mache pou lajenès ap chante, pa gen dout nan sa. Men antank atis, fò w respekte libète nou. E m panse ke antank atis, nou jire nan Zafèm, pou Zafèm se yon gwoup ki lib de tout sa yo rele fòma. Nou libere n de fòma. Sa pa vle di ke nou pa gen mizik. Ala de ka m panse se yon mizik ki aktyèl. Se pa yon mizik kòmsi m ta di w ta ka di twòp aranjman. Men o nivo de tèks, ou ka santi ke nou pran libète pou nou ekri yon jan. Sa se vwa. Ou konprann? O nivo de jan Reginald ap chante, ou wè nou chante yon jan, nou itilize anpil melodi. Pale m de Ala de ka mizikalman, Maestro, travay mizikal yo. Eksplike m yo. Bon, I mean, li difisil pou eksplike paske se yon bagay ki sot spontaneman. M pa menm sonje kilè Ala de ka fèt. Seryezman? M pa sonje, vrèman, non, non. Se jis ke nou ap vibe epi nou travay. So, yon jan. Sa vle di m pa menm bezwen mande w konbyen tan sa te pran pou nou bay Ala de ka. Non, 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 m pa sonje bagay konsa. M pa sonje bagay konsa. Nou vibe epi nou kreye, epi nou de konsè, epi nou fè sa pou nou fè a. Youn nan bagay n ap di fanatik yo tou, nou pa jis ap gade tan an pou n fè l ak tan an. Paske Ala de ka sa frè m, si n ta di lèzòm tan an menn, y ap di kèt djaz sa trè futuriste. Paske Ala de ka fèt lontan. Li fèt lontan. Seryezman? Ah wè? Yes. Lontan. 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 Yes. Wi. Dèzane. Nou potko menm konnen si nou ta pral gen pou n jwe se nan televizyon pou moun ap gade nou. Dèzane. Seryezman? Pou y ap mete cash app, Zelle, whatever. Se bon mizik ki fèt kounya. Hoo gade jis kote nèg yo vin reponn mwen kesyon an. Waw. Waw. Ah. Mesye, twòp maji sou tab la. Wi. Ok, m ap di w, gen yon mizik ki rele Cheri m dirèk pou Gracia Delva. Avèk kè. Ala de ka te gentan fèt nan epòk sa, depi anvan sa. Nou chwazi kisa n ap kenbe pou lakay nou, pou lakay nou epi kisa n ap bay. Ok. Epi chans pou maestro a epi gòl. Gòl. Gen youn se balon atè nèt. Cheri m dirèk te ladan. Epi gen youn ki frape nan zèpòl li gòl. Te gen 4, 5 mizik ki te la. Nou fè Reji m tande, Reji tande, m di Reji sa w wè ki ale a vwa w plis la nan 4 sa yo. Waw. Epi Reji di bon sa, m di w si w se sa, m di m sa. Ya. N ap byen pikòp. E poukisa se sa ou chwazi? Enben, e la wi, ala de ka. E la l vin son kòz la wi. Se spontane, nou pa.